Ki moun ki te kidnape w? Non, e lè m rive, an tout franchiz chèf la, se lè m rive, m konnen m pral fè konesans a manman n, lè l antre nan yon ti chanm kay, lè m, depi m parèt nan lakou m, yon lakou abandone, m di, kot manman w? Ou pral fè m konesans la. Li di, manman m la wi. Aprè m wè l rele yon lòt ki te vin ouvè baryè la. Li di, kot manman m? A e sa l di lòt la. Mwen menm pou mwen, m konnen e manman n vre. M di e la manman w rete? Alò, e mennaj ou a kidnape w ankò? Se sa l. Non, non, pale m klè. Mennaj ou a, sa vle di moun ou di m ki rele Wilbert la, se Wilbert ki kidnape w a timoun nan? Wi, an konprenan, li, e lè m vin konprann chèf la, se yon kou ke l fè sou mwen san m pa konnen. Kounye a, lè m pa. Lè w rive nan kay la. Lè m rive nan kay la, li fè m antre. Mwen di, an e la manman w rete? Li limen yon balèn. Li di, m pa rele Wilbert non. M te di w m rele Wilbert, m pa rele Wilbert. Lè fini, kay ou konnen m te rete Leyogàn nan, m gentan kite l, se jis Tigwav m al ap fèmen yon kay. Kounye a, etandone telefòn mwen te gentan nan men l, li te gentan pran l, li di, pa gen sinyal anndan, sot deyò pou w al rele fanmi w pou di yo kidnape w. Mwen di, o, kòman m pral fè rele fanmi m di yo kidnape m? M di, tout moun lakay mwen konnen m ap sòti avè w, avèk ou Daniel, m pral fè konesans a manman w, avèk Nachka. Kisa m pral di yo? Yo konnen m te gen randevou avè w bò Teleco. Li. E ou menm ou rele vre? Li fè m rele. Ou rele vre? Wi. Pa sa lari a di non. Lari a di ou antann a misye. E wi, e sa yo di. Non, lari a di. Wi, se sa. Ou antann a mennaj ou a, pou fè yo kidnape w, pou w ka fè nèg yo pran w. Wi, se sa, se sa yo di. E jan bagay la pase a vre, tout moun ap toujou panse sa. Gen youn ladan yo ki te deside voye w ale. Se sa l di. Pase menm mesye a, Wilbert la, menm Wilbert la, lè l wè li fè rele papa pitit mwen an pou bay kòb, li pa ka jwenn kòb, li di ou menm ou pa gen fanmi, ou pa gen lòt moun lòt bò ou ka rele toujou. M di Mari w la ankò la lò lapolis sot pran w wi. Wi, m konn sa. Ou konn sa? E m ap pran ak kouraj. Pase m pa t ap janm ka bezwen fè kòb sou Levi. Ban m di w li byen. Si yon moun depi w ka gen relasyon seksyèl a yon nèg pa gen limit ankò, se nonm ki kidnape w ankò, epi w pa fè, ou ta kouri pa t ka fè w anyen, ou se fanm nan. Pou menas mesye sa fè m sa, ou wè chèf lan tout franchiz, si w wè m te konn tire se yon sèl aksyon sa m t ap fè l, si m te konn tire, paske zam yo toujou bò kote yo. Ou pa t renmen misye? Toujou bò kote yo. Ou pa t renmen l? M te, wi, m di m pa ka di m pa t renmen l. Ou renmen l toujou? Non. Èske se konplisite Marie Carmelle Etienne? Èske se zak Wilbert Sanon fè sou Marie Carmelle? Kesyon ke lajistis ap gen pou l eliside pou soti ak laverite. Yon lòt kote, lis baz 117 ke lapolis demantle a ap lonje, Wilson Romelus. Anba kòd! Anba kòd! Se yon evade 12 janvye li arete an posesyon zam ilegal. Maurice Marc Carlens, alyas Tapajè. Anba kòd! Anba kòd! Li pa pot non pou bèl pwononsyasyon. Li arete an posesyon zam ilegal, zam ke l itilize pou l mache friz moun. Sèvi yon 9 milimèt, kòmandan. Kote w jwenn 9 milimèt sa a? Bon, jwenn m te jwenn li. Ki kote? Nan men patnè m. Hein? Nan men patnè m. Kòman w te fè jwenn li? Se just ban mwen l. Konbyen kòb ou t achte l? M achte l pou 1500 dola nan men. Epi l just ba ou l. Ki kot misye rete? Nan Simon. Jean Mario Pierre alyas Ti Chinwa. Anba kòd! Anba kòd! Spesyalite l se fouye moun, pran tout sa k sou yo, fouye machin ak tout lòt zak. Men gen yon ta de zanmi, yo pran m, al fè kou avè yo, fè m fouye moun, men yo pa janm ban m kenbe zam yo. Ou tande? Men m ka ba w tout non yo tou. Ki zanmi sa yo? Gen Krèk Koko, gen Ti Ay, gen Deja, gen Alaway, gen Jedwilme. Jedwilme? Wi. Oh. Jedwilme la toujou? Non, lòt nèg k ap envante. Konbyen fwa w wè nèg yo tiye moun devan w? Sa fè 4 fwa. Komisè Alain Auguste ap eksplike byenfonde arestasyon sa yo. Nou te planifye yon operasyon konjwent minustah epi pnh avèk diferan komisarya ki nan zòn metwopolitèn nan sou Simon. Donk, vè lè 3, 4 è di maten, kote nou te anviwon 270 a 300, e nou te genyen prezans komisè di gouvèneman, Mèt Anne, Kote n te arive nan operasyon sa a pran William Pierre Louis alyas Ti William ki se twazyèm manm nan gwoup 117 lan. Kote nou te pran misye an flagran deli avèk yon 9 milimèt. Nan menm gwoup sa, nou te genyen Maurice Macalens ki se alyas Tapajè ki fè pati de gwoup lan. Nou gen Hyppolite Yvenel, nou gen Seid Jacquelin, nou gen Lormelus Norcilien. Epi mesye sa yo te gen yon dam ki te vin dòmi avè yo ki se Bettina Valcin. Tout moun sa yo te jwenn arestasyon yo. E pou kounye an, aprè tout entèwogasyon ke nou te fin fè ansanm avè yo, dosye a chemine nan pakè pou suite de droit. Lapolis mete kòd nan kou Kerby Mathieu. Anba kòd! Anba kòd! Li arete an posesyon dwòg nan ayewopò Pòtoprens. Li t ap fè tantativ pou antre avèk li Ozetazini. Yo arete m, yo te jwenn dwòg nan valiz mwen. Kòman? Yo te jwenn dwòg nan valiz mwen. Ki kote? Ayewopò. Kote w ta prale? New York. Ok, ok. Konbyen yo jwenn konsa? Yon kilo a 10 gram. Wi. Kòman w te fè jwenn sa k nan men w lan, dwòg la? E pa patnè sa a ki ban mwen l, Eric. Kiyès? Eric. On eleman ki la? Yeah. Kòman lapolis fè arive kenbe w? Pandan l fin pase nan X-ray a, epi yo di ba yo fè yon tchèk, epi yo tchèke valiz la, epi yo vini nan valiz la. Eric Auguste. Anba kòd! Anba kòd! Li demanti fòmèlman deklarasyon sa. Kerby Junior Mathieu ki di ke li gen yo arete l nan èpòt la avèk yon dwòg nan men l, li di se mwen ki ba l pote l. Mwen pa konnen, mwen bay misye pote dwòg ni de prè ni de lwen. Men pou ki, nan ki objektif ou t ap pase dwòg sa pou misye? Nan ki objektif? M pa, e pa pase m t ap pase non, m t ap fè yon djòb. Misye te gentan ba w kòb? Misye te gentan ban m valè deja, epi mwen menm m pral. Konbyen kòb misye te ba w? 4 goud. 4, 4 kisa? 4000 dola. Ayisyen? Ameriken. Ameriken. Li fè yo transfè l voye ban mwen. Kisa l fè? Li fè yo transfè l voye l ban mwen. Tout papye yo nan men m, yo anndan la. Men an mo, ou enplike nan dwòg la? Bon, men se sa l ye. M enplike. Kiyès ki responsab? Jwèt pou lajistis. Annatandan, lis la ap kontinye lonje, paske Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la p ap lage bay. Lapolis pa gen misyon pou l tolere pyès mechan, pyès kriminèl, pyès malfra fè sa yo vle, lè yo vle nan peyi a. Si w wè yo pako rive sou ou, se pa paske yo pa konn egzistans ou non. DCPJ ap etidye dosye yo toujou. Si w wè nou poko prezante w yon seri de moun, dosye yo aletid, ankèt la ap pouswiv. Se pou sa DCPJ la. Sou tout manda yo. Nou menm kisa nou bezwen? Ou konn sa nou bezwen? Nou bezwen lapè. Pwochènman, se va tou pa w. Wi, ou menm! Ki moun ki te kidnape w? Non, e lè m rive, an tout franchiz chèf la, se lè m rive, m konnen m pral fè konesans a manman n, lè l antre nan yon ti chanm kay, lè m, depi m parèt nan lakou m, yon lakou abandone, m di, kot manman w, ou pral fè m konesans la? Li di manman m la wi. Aprè m wè l rele yon lòt ki te vin ouvè baryè la, li di, kot manman m? A e sa l di lòt la. Mwen menm pou mwen, m konnen e manman n vre. M di e la manman w rete? Alò, e mennaj ou a kidnape w ankò? Se sa l. Non, non, pale m klè. Mennaj ou a, sa vle di moun ou di m ki rele Wilbert la, se Wilbert ki kidnape w, a timoun nan? Wi, an konprenan, li, e lè m vin konprann chèf la, se yon kou ke l fè sou mwen san m pa konnen. Kounye a, lè m pa. Lè w rive nan kay la. Lè m rive nan kay la, li fè m antre. Mwen di, an e la manman w rete? Li limen yon balèn. Li di, m pa rele Wilbert non. M te di w m rele Wilbert, m pa rele Wilbert. Lè fini, kay ou konnen m te rete Leyogàn nan, m gentan kite l, se jis ti bwa m al fè mwen yon kay. Kounye a, etan done telefòn mwen an te gentan nan men l, li te gentan pran l, li di, pa gen sinyal anndan, sot deyò pou al rele fanmi w pou di yo kidnape w. Mwen di, o, kòman m pral fè rele fanmi m di yo kidnape m? M di, tout moun lakay mwen konnen m ap sòti avè w, avèk ou Daniel, m pral fè konesans a manman w, avèk Nachka. Kisa m pral di yo? Yo konnen m te gen randevou avè w bò Teleko. Li. E ou menm ou rele vre? Li fè m rele. Ou rele vre? Wi. Pa sa lari a di non. Lari a di ou antann a misye. E wi, e sa yo di. Non, lari a di. Wi, se sa. Ou antann a mennaj ou a, ou fè yo kidnape w pou w ka fè nèg yo pran w. Wi, se sa, se sa yo di. E jan bagay la pase a vre, tout moun ap toujou panse sa. Gen youn ladan yo ki te deside voye w ale. Se sa l di. Pase menm mesye a, Wilbert la, menm Wilbert la, lè l wè li fè rele papa pitit mwen an pou bay kòb, li pa ka jwenn kòb, li di ou menm ou pa gen fanmi, ou pa gen lòt moun lòt bò ou ka rele toujou. M di Mari w la fò w al lapolis sot pran wi. Wi, m konn sa. Ou konn sa? E m ap pran ak kouraj. Pase m pa t ap janm ka bezwen fè kòb sou Levi. Ban m di w li byen. Se yon moun depi w ka gen relasyon seksyèl a yon nèg pa gen limit ankò. Se nonm ki kidnape w ankò. Epi w pa fè, ou ta kouri pa t ka fè w anyen, ou se fanm nan. Pou menas mesye sa fè m sa, ou wè chèf lan tout franchiz. Si w wè m te konn tire yon sèl aksyon, sa m t ap fè l. Si m te konn tire. Paske zam yo toujou bò kote yo. Ou pa t renmen misye? Toujou bò kote yo. Ou pa t renmen l? M te, wi, m di m pa ka di m pa t renmen l. Ou renmen l toujou? Non. Èske se konplisite Marie Carmelle Etienne? Èske se zak Wilbert Sanon fè sou Marie Carmelle? Kesyon ke lajistis ap gen pou l eliside pou soti ak laverite. Yon lòt kote, lis baz 117 ke lapolis demantle a ap lonje, Wilson Romelus. Anba kòd! Anba kòd! Se yon evade 12 janvye li arete an posesyon zam ilegal. Maurice Marc Carlens, alyas Tapajè. Anba kòd! Anba kòd! Li pa pot non pou bèl pwononsyasyon. Li arete an posesyon zam ilegal, zam ke l itilize pou l mache friz moun. Sèvi yon 9 milimèt, kòmandan. Kote w jwenn 9 milimèt sa a? Bon, jwenn m te jwenn li. Ki kote? Nan men patnè m. Hein? Nan men patnè m. Kòman w te fè jwenn li? Se just ban mwen l. Konbyen kòb ou t achte l? M achte l pou 1500 dola nan men l. Epi l just ba ou l. Ki kot misye rete? Nan Simon. Jean Mario Pierre alyas Ti Chinwa. Anba kòd! Anba kòd! Spesyalite l se fouye moun, pran tout sa k sou yo, fouye machin ak tout lòt zak. Men gon ta de zanmi, yo pran m al fè kou avè yo, fè m fouye moun, men yo pa janm ban m kenbe zam yo. Ou tande? Men m ka ba w tout non yo tou. Ki zanmi sa yo? Gen Krèk Koko, gen Ti Ay, gen Deja, gen Alaway, gen Jedwilme. Jedwilme? Wi. Oh Jedwilme la toujou? Non, lòt nèg k ap envante. Konbyen fwa ou wè nèg yo tiye moun devan w? Sa fè 4 fwa. Komisè Alain Auguste ap eksplike byen fonde arestasyon sa yo. Nou te planifye yon operasyon konjwent minustah epi pnh avèk diferan komisarya nan zòn metwopolitèn nan sou Simon. Donk, vè lè 3, 4 è di maten, kote nou te anviwon 270 a 300, e nou te genyen prezans komisè di gouvèneman, Mèt Anne. Kote nou te arive nan operasyon sa a pran William Pierre Louis alyas Ti William ki se twazyèm manm nan gwoup 117 lan. Kote nou te pran misye an flagran deli avèk yon 9 milimèt. Nan menm gwoup sa nou te genyen Maurice Macalens ki se alyas Tapajè ki fè pati de gwoup lan. Nou gen Hyppolite Yvenel, nou gen Seid Jacquelin, nou gen Normilus Norcilien, epi mesye sa yo te gen yon dam ki te vin dòmi avè yo ki se Bettina Valcin, tout moun sa yo te jwenn arestasyon yo. E pou kounye an, aprè tout entèwogasyon ke nou te fin fè ansanm avè yo, dosye a chemine nan pakè pou suit de dwa. Lapolis mete kòd nan kou Kerby Mathieu. Anba kòd! Anba kòd! Li arete an posesyon dwòg nan ayewopò Pòtoprens. Li t ap fè tantativ pou antre avèk li Ozetazini. Yo arete m, yo jwenn dwòg nan valiz mwen. Kòman? Yo te jwenn dwòg nan valiz mwen. Ki kote? Ayewopò. Kote w ta prale? New York. Ok, ok. Konbyen yo jwenn konsa? Yon kilo a 10 gram. Wi. Kòman w te fè jwenn sa k nan men w lan, dwòg la? E pa patnè sa a ki ban mwen l, Eric. Kiyès? Eric. On eleman ki la? Yeah. Kòman lapolis fè arive kenbe w? Pandan l fin pase nan X-ray a, epi yo di ba yo fè yon tchèk, epi yo tchèke valiz la, epi yo vini nan valiz la. Eric Auguste. Anba kòd! Anba kòd! Li demanti fòmèlman deklarasyon sa a. Kerby Junior Mathieu ki di ke li gen y arete l nan èpòt la avèk yon dwòg nan men l, li di se mwen ki ba l pote l. Mwen pa konnen, mwen bay misye pote dwòg ni de prè ni de lwen. Men pou ki, nan ki objektif ou t ap pase dwòg sa pou misye? Nèg yo rete, m pa, e pa pase m t ap pase non, m t ap fè yon djòb. Misye te gentan ba w kòb? Misye te gentan ban m valè deja, epi mwen menm m pral. Konbyen kòb misye te ba w? 4 goud. 4, 4 kisa? 4000 dola. Ayisyen? Ameriken. Ameriken. Li fè yo transfè l voye ban mwen. Kisa l fè? Li fè yo transfè l voye l ban mwen. Tout papye yo nan men m, yo anndan la. Men an mo, ou enplike nan dwòg la? Bon, men se sa l ye. M enplike. Kiyès ki responsab? Jwèt pou lajistis. Annatandan, lis la ap kontinye lonje, paske Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la p ap lage bay. Lapolis pa gen misyon pou l tolere pyès mechan, pyès kriminèl, pyès malfra fè sa yo vle, lè yo vle nan peyi a. Si w wè yo pako rive sou ou, se pa paske yo pa konn egzistans ou non. DCPJ ap etidye dosye yo toujou. Si w wè nou poko prezante w yon seri de moun, dosye yo aletid, ankèt la ap pouswiv. Se pou sa DCPJ la. Sou tout manda yo. Nou menm kisa nou bezwen? Ou konn sa nou bezwen? Nou bezwen lapè. Pwochènman, se va tou pa w. Wi, ou menm!